Men gad yon fatig. Lè w te la, Victor? M te la. Yo, lòt jou ou fè m yon bagay bòs, bagay sa m p ap pre nan men w ankò, tande papa. W ap fè m tout moun nan zòn nan konn se ti vwas nou yo lage nan rara. Yo pa fè m sa papa, nèg la ap manje vye bagay, mwen chwazi vin kanpe anba bouch li menm. Yo, ay pran pen anndan pou mwen, tande nèg. Bon, misye gon fason vwas nan li mesye nèg. Ah, ban m ou pa vwas konsa non nèg. Ou pa ka di se kote a papa m ou pran vwas la, papa m pa vwas konsa. E, ou vle? Wi. M wè ou gon move mès nan ou nèg, m pa renmen menm. Kounye a, kounye a gade la m fin bo sa la. Wa di vant ou pa plen. Vant ou pa plen. Gade sou nèg vwas, nèg fò chanje nèg, w ap toujou kalòt. Ban m plis. Ban, ti kaz la. Avèk ou byen menm. Non, bon. Nou isit la nou voras, sitou pou nèg yo bay pou zo la, m gon bagay pou m trase avè la. Mwen k ap fè nou kite voras. Oh, kòman sa ye? Sa byen. M ap pull up la. M ap pull up menm wi. Mwen nou pwopòz visye an nou konsa. Pòt la wè tou ouvè la bay. Kòman ou fè konnen m ap manje? Ou gentan vini. Nou tout ki nan zòn nan ki visye konsa menm. Bon zanman m ou ye, m pa ka pa pase tchek. Kisa ki nan zòrèy ou? Ey ti vwas la. Kisa ki nan zòrèy ou? Epi pou tande bouch m ap bat pou gentan vin kouri la vin dèyè pen an m ap manje a la. Ah bon zanman m ou ye monchè. Sa m pa ka ba w menm. Yo, ya. Ou fin manje pi fò byen nan menm bòs. Ay, ou poko vwa aswè. Ay, pran ti gout dlo mwen, m benyen bòs. Gade, gade, ou pa bezwen twò pale anpil. Ban m ay pran pou ou. W ap pran mwen sèvis la? Ou konnen ya, zanman m ye. Hein? Ou mèt ay pran. Zanman m ou ye, wi. Ou mèt ay pran. Pa bliye non, zanman. M pa bliye w, monchè. Ah, zanman m ye, m te bliye w la. Oh, bèl wi. Mèsi, mèsi. Mèt mete atè, w ap ka mete l? Hein? Koute byen. Koute byen. Oh, se pou pi pou manman. Wi, byen, nèg. Oh, ki ralè. Bon, lè pou te di m pa bliye w la. Lè pou te di m pa bliye w la, menm Zomeda. Koute byen, nèg. Lè pou te di m pa bliye w la. E pa, e pa. Ah, nèg, nou fout visye twòp. Bon, e pa misye jete dlo a misye, oh. E pa jete dlo a, ah monchè. Ah, ou fout visye twòp.